Hey, kòman nou ye? M espere ke nou byen. Jodi a mwen trè kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, nou pral pale de planning, nou pral pale de metòd sa a ke anpil moun gen dout sou li, anpil moun pa konnen konbyen metòd, konbyen ki genyen nan planning nan. So, mwen kontan pou mwen kapab prezante nou videyo sa a. Mwen pral esplike nou konbyen ki genyen, konbyen planning ou kapab fè, epi mwen menm ki planning ke mwen fè. Planning se yon metòd ki la pou anpeche ou kapab fè pitit, ok, si toutfwa ou poko prè pou fè pitit, oubyen si toutfwa tou ou pa anvi fè pitit ankò, oubyen si toutfwa, m pa konnen, nenpòt rezon ki gen dwa fè w pa anvi fè pitit, ou gen dwa yon jèn fi ki kòmanse vi seksyèl li, ki pa anvi fè pitit, e ke ou pa ka pale ansanm avèk paran w, donk mwen pote videyo sa pou ou, pou ou menm ou kapab konnen kisa ki egziste. Mwen pa la pou mwen vin jije ki moun ki nan vi seksyèl, kiyès ki pa nan vi seksyèl, dayè sa pa enterese m, e mwen panse sa plis enterese paran nou, donk e se yon videyo mwen fè ansanm avèk tout senserite mwen, ansanm avèk tout kontantman. Donk, e si toutfwa ou menm ou gen dout sou kesyon planin, ou kapab pale sa ansanm avèk medsen ou, jinekològ ou, oubyen ansanm avèk paran ou, si toutfwa yo ouvè a jan de konvèsasyon sa yo. San plis tade, mwen pral kòmanse ansanm avèk videyo a. Mwen pap ban nou li an òd kiyès ki egziste avan, kiyès ki egziste aprè. Premye metòd planin mwen pral pale nou de li, se pilil. Pasticha, se grenn ke nou konn bwè pou nou pa tonbe ansent. Nou bwè l pandan 21 jou e ok, aprè 21 jou nou kanpe l, lè nou pral gen règ nou, nou pa bwè li pandan 7 jou, aprè règ nou, sik nou ap rekòmanse ankò, nou rekòmanse bwè l lè règ nou fini. Men se yon metòd ki gen dè enkonvenyan, piske li full ansanm avèk òmon, sa ka vin fè ke w gwosi, ou pran yon pwa ke w pa t anvi genyen, epi tou sa ka rive tou lè w pa bwè l alè ou ka tonbe ansent, paske li se yon metòd fòk ou vrèman rigourez, fòk ou vrèman pa janm bliye l, fòk ou pa kite l pou pa bwè l nan lè ou sipoze bwè l lan, fòk ou bwè li tout tan, tout tan nan menm lè ou konn abitye bwè l lan. Se yon metòd tou ki ede moun ki gen kèk pwoblèm tankou doulè règ, moun ki genyen kis, moun ki konn gen bouton nan vizaj yo, li ede yo kapab regilarize òmon yo pou anpeche ke yo genyen pwoblèm sa yo. Donk, gen anpil moun ki ap pran pilil sa yo, yo pa fè l pou yo pa tonbe ansent, men sitou se paske medsen yo preskri yo pou yo kapab swa evite akne, oubyen regilarize akne, oubyen tou senpleman paske yo bezwen kapab regilarize doulè règ ke yo genyen lè yo gen règ, yo gen anpil, anpil doulè. Donk, metòd sa vrèman fonksyone nan ka sa. Mwen resevwa anpil mesaj k ap mande m ak ki pwodui mwen sèvi, yo wè po m bèl. Mwen sèvi avèk 2 savon sa yo nan savon Love Afro. Mwen sèvi avèk savon vitamin C epi savon chokola. Sa pa vle di ke se avèk li espesyalman pou sèvi. Chak moun gen yon po diferan e gen yon savon ki ale avèk yo. Mwen sèvi ansanm avèk sa lè m an ete, paske li plis ale ansanm avèk mwen an ete, epi sa an ivè paske li gen anpil grès, li pote grès nan po m. Epi mwen itilize sewòm Love Afro an ki retire tach, ki retire bouton. Menm lè m pa gen bouton, mwen sèvi avèk li pou m fè prevansyon e li ede po m inifye paske li retire tout ti tach, tout ti pwen nwa ke mwen te kapab genyen nan vizaj mwen avèk nan kò m. Donk ou kapab kontakte m oubyen ale sou sit lan pou kapab achte tout pwodui Love Afro yo, ou pap regrèt. Dezyèm metòd mwen pral pale w de li, se enplan antikonseptif. Se yon enplan yo mete nan ponyèt ou, ok, ki anpeche ke w kapab ansent. E metòd sa a vrèman bon paske ou pa gen pou panse menm jan avèk pilil lan, kilè w gen pou pran l, kilè w pa gen pou pran l, paske li jis la epi se tou. Ou pa gen pou fè anyen ankò. Twazyèm metòd mwen pral pale w de li la se DIU. DIU se yon dispozitif an fòm de T ke yo mete andedan w nan iteris ou ki anpeche ke w kapab fè pitit. DIU an trè trè bon paske ou mete l, ou gen dwa mete youn pou 1 an, pou 5 an oubyen pou 10 an. Sa vle di pandan 10 an ou pap gen pou enkyete w si ou pral tonbe ansent ou pa. Sof ke w ap gen pou fè kontwòl jinekolojik ou chak ane pou wè si l pa deplase, pou wè si l pa tonbe. Se sèlman sa w ap gen pou fè. Ou pap gen pou pran yon bagay chak semèn, chak ane, chak jou, sèlman ou mete l pou nonb de tan ke w vle mete l lan, apre sa ou jis al retire l si w anvi fè pitit. Epi sa ki avantaje ladan l, li pa gen òmon, paske li pa fè w gwosi, li pa fè w anyen. Sof bagay ki gen ladan li, se ke li kapab soti pou kont li. So, si w pa yon moun ki pote trè atansyon avèk kò w, paske li gen yon ti fil li kite deyò, si w pa toujou ap fè atansyon lè w ap lave pou wè ti fil lan toujou la, li kapab sòti epi ou al nan rapò seksyèl ou ansent san ke ou pa t anvi sa, jis paske kò w rejte li, paske tout sa w mete anndan kò w, kò w kapab rejte l pou kont li. Lòt risk ki gen ladan l, gen moun li fè fè emoraji, kote ke yo pèdi yon pakèt san, men yo p ap mouri. Yo jis fè yon emoraji, yo al wè medsen yo, epi yo aranje sa, yo retire l, epi se tou. Donk, se yonn nan metòd ki vrèman, vrèman fonksyone e ki gen mwens risk pou kapab gwosi, pou kapab gen de chanjman dimè, paske avèk pilil lan, piske li plen òmon, li kapab fè w toujou gen chanjman dimè, jodi w kontan, demen w fache, donk, vrèman, se pa yon metòd sa vrèman pi fonksyone nan sans sa. Katriyèm metòd antikonseptif mwen pral pale w de li se kapòt. Kapòt se yon bagay nou tout konnen. Kapòt se yon metòd ki pi koni e ki plis itilize nan mond lan paske non sèlman li se yon antikonseptif, men se yon sèl metòd ki genyen nan kantite metòd konseptif yo ki kapab pwoteje tèt ou kont maladi seksyèlman transmisib. Donk non sèlman li pwoteje w pou pa ansent men li pwoteje w pou pa tonbe malad si toutfwa patnè pa w lan se yon moun ki malad tou. E li pa gen pou ap sonje pran l chak jou, sof ke lè w nan ak lan w ap gen pou oblije mete l paske gen kapòt pou fi, gen kapòt pou gason tou. E sèl enkonvenyan ki gen avèk kapòt la se ke l konn chire epi si l chire ou pa rann kont ke l chire, ou kontinye rapò seksyèl ou, ou ka tonbe ansent si toutfwa ou nan sik kote ke ou nan moman ovilasyon kote ke ou kapab tonbe ansent. Donk se enkonvenyan sa yo ki gen ladan li. Aprè sa, se yonn nan bon metòd ki genyen. Paske pa bliye, si toutfwa patnè ou ou nan relasyon avèk li an se pa yon patnè ki fidèl, se pa yon patnè ki patnè pa w, ou kapab pran nenpòt maladi si toutfwa li gen lòt patnè tou, epi lòt patnè pa l la gen lòt patnè tou. Donk se yon melanj epi vwala, ou ka tonbe ansent, ou ka tonbe malad san ke ou pa t anvi tonbe malad. M pa kwè gen moun ki ta anvi gen yon maladi seksyèlman transmisib, men se risk sa yo, li pwoteje w kont li. Senkyèm metòd antikonseptif mwen pral pale w de li se diaphragma vaginal. M pa konn kòman w di yo an fransè, gen anpil nan yo m ap di nou yon ti jan an espanyòl. Se yon ti wonn ou foure andedan vajen an ke w mete 3 zèdtan avan w rantre nan relasyon seksyèl e ke w retire l 12 zèdtan aprè relasyon seksyèl. Si w retire l avan lè oubyen w pa mete l nan lòd ou mete l la, ou kapab tonbe ansent. Fòk ou respekte jan yo di pou w itilize l lan. Pa fè envansyon pa w, pa fè imajinasyon pa w. Si w pa itilize l konsa, w ap kapab tonbe ansent fasilman. Sèl enkonvenyan li gen ladan li, se ke ou kapab, premyèman, bliye mete l oubyen w retire l avan lè. Dezyèmman, ou kapab fè enfeksyon paske s on bagay w ap retire, w ap mete a chak fwa ou pral fè sèks. Si ou pa byen netwaye l, si ou pa gen yon bòn ijyèn ansanm avèk li, ou kapab tonbe ansent. Donk, ou vrèman, vrèman bezwen netwaye l byen, pran swen l byen pou pa tonbe nan kenn pwoblèm paske sinon, w ap evite pou pa ansent, men konsa ou ka rete ou tonbe nan kilonbo, ou vin gen yon enfeksyon vajinal ki pi mal. Sizyèm metòd antikonseptif mwen pral pale w se annicho vajinal. Se yon sòt de ano, yon sòt de won ke w foure nan vajen ou. Ou itilize li tankou se yon tanpon. Nou konn wè tanpon lè w mete lè w pral gen règ, ou lè w gen règ ou, se egzakteman menm stil lan, se foure w foure li. Se yon ti kras menm jan avèk pilil lan, ou mete l pandan 3, pandan 21 jou, aprè ou retire l 7 jou lè peryòd règ ou pral vini. Donk fòk ou sonje mete l, fòk ou sonje retire l. Se sèlman sa ki gen ladan l. Men li yon ti kras pi bon ke pilil lan paske ou pa gen pou mete l chak jou, ou mete l pou 21 jou, ou kite l la nèt. Enkonvenyan li gen ladan l, li konn bay noze, li konn bay vant fè mal e ke li konn fè moun gwosi tou. Setyèm metòd antikonseptif mwen pral pale w de li se enjeksyon, sa vle di ou pran yon piki. Piki sa a w ap gen pou pran l chak mwa. Si w bliye pran l, w ap tonbe ansent. Si w pa pran l lè w konn pran l lan, w ap tonbe ansent. Donk fòk ou vrèman tou yon ti kras yon moun ki strik, ki gen bòn memwa, ki aplike pou w kapab fè li. Avantaj li gen ladan l, ou pa gen pou pran l chak jou, ou pa gen pou veye l chak jou. Ou jis pran l yon fwa epi w fini. Li menm tou, li ranpli avèk òmon. Se metòd sa a ki plis itilize, ke medsen yo plis preskri moun ki genyen pwoblèm tankou epilepsi, tibèkiloz. Donk, se yon metòd ki vrèman fonksyone nan ka moun sa yo, e paske yo pa ka pran pilil antikonseptif lan, men sa, yo kapab pran li san pwoblèm. Uityèm metòd mwen pral pale w de li, se ligamento de trompas. Se ke lè ou koupe wout ki fè spèmatozoyid lan rive nan ovè lan. Li valab pou gason, li valab pou fi, e egzakteman se la menm choz. E lè w fè ligamento de trompa, ou pa ka ansent ankò, amwen ke ou fè yon ansent in vitro, sa vle di yo fegonde ze an deyò, aprè yo mete l jisteman anndan kòl matris ou. Men si se ou menm ki pou ansent natirèlman, spèmatozoyid lan p ap gen wout pou l rive paske yo mare twonp lan, yo koupe twonp lan, li p ap genyen yon fason pou l kapab rive. Se yon metòd ki definitiv, si w fè l se ke w pa anvi gen pitit ankò. Li toujou rekòmande pou moun ki gen plizyè pitit ki panse yo pa fè ankò pou yo kapab fè li. Si w poko fè pitit, petèt ou gen dwa pa anvi fè li, Konsa tou gen moun ki poko fè pitit men ki konnen nan lavi yo, yo p ap janm fè pitit, donk yo gen dwa chwazi fè li. Donk, vrèman, e ou k pou konnen pèsonèlman si se yon metòd ou anvi fè paske li pa gen bak tounen dèyè, depi w fè l, ou fè l nèt. Sof ke lè w bezwen ansent, w ap oblije fè yon ansent in vitro. Dezyèm metòd antikonseptif mwen pral pale nou de li se planin natirèl. M pa ka di nou anyen de sa paske reyèlman pa gon planin ki natirèl. Gen moun ki konn di lè w ap fè bagay lan, ou sòti, ou voye deyò. Men lè w ap fè bagay la, ou toujou genyen de sekresyon, ou toujou genyen kòmsi de ptit, gason an toujou gen de ptit ejakilasyon ki fèt. Donk toujou gen spèmatozoyid k ap sikile. E pa sèlman lè gwo, gwo spèmatozoyid yo soti an gwo nan spèm nan, lè sa moun nan pral ansent. Men non, tout ti spèmatozoyid k ap sòti yo gen dwa fè w ansent san ke moun nan pa oblije voye andedan vajen w. E gen moun ki pale de bwè jenjanm, gen moun ki pale de bwè lay. Anpil, anpil metòd natirèl, m ap di w, yo pa fonksyone, yo pa si. Ou gen dwa ansent pandan w ap fè metòd swadizan natirèl sa yo. Gen moun ki fè metòd sa yo pou yo kapab netwaye konsyans yo, pou yo di ke, sitou nan kretyen yo, pou yo di ke mwen pa fè planin. Tout metòd w ap fè pou anpeche w ansent, pou evite w ansent, se planin li rele. Ke w pran yon piki, ke w di w bwè yon jenjanm pou w pa ansent. Anfèt, lè w bwè jenjanm nan, yon moun pran piki a, ki objektif nou toulède? Nou toulède gen objektif pou nou pa tonbe ansent. Donk, se yon planin, se sa planin nan vle di, planin familyal, se planifye lè w anvi fè yon pitit. Evite fè yon pitit san w pa anvi fè l, donk se sa ki planin nan. E gen anpil moun ki fè sa, gen anpil moun m tande ki di ke li fonksyone, jis paske w poko nan peryòd pou w ansent lan. Lè w nan peryòd pou w ansent lan, menm planin medikal, medikal preskri w yo ka fè w tonbe ansent. Donk, si w pa anvi fè pitit, fè yon metòd medikal. Medsen yo egziste se pou kapab reyèlman ban nou sa nou bezwen. Se Bondye ki ba yo konesans lan, ok? Se Bondye ki fè yo kapab gen imajinasyon, kreyativite. Donk, ke w bwè jenjanm pou w pa ansent, ke w bwè pilil pou w pa ansent, se menm fè yon bagay pou w pa ansent lan. Li pa chanje anyen. Fè trè trè atansyon ansanm avèk sa, paske aprè, nou gen dwa regrèt, e nou gen dwa wè nou gen 5, 6 pitit san nou pa t anvi. E se pa vrèman rekòmande, donk fè trè atansyon. Paske ou gen dwa kontwole pouvwa fè pitit ou, ok? Paske se ou ki pral pase tan avèk timoun yo. Se ou ki pral fè kado 18 ane nan lavi w pou kapab sakrifye pou timoun nan. Donk ou gen dwa a kò w pou konnen kisa w ap fè avèk kò w. Si w vle fè natirèl lan tou, fè l, men m di w davans, yo pa fonksyone. Gen moun tou ki panse lè yo pran yon pilil yon jou aprè, se yon planin yo fè. Pilil yon jou aprè pa planin, pilil yon jou aprè se yon pilil ou pran e 48 è de tan, jiska 48 è de tan, so ou dwe pran l avan 48 è de tan, lè w fin fè yon rapò seksyèl pou kapab netwaye, pou spèmatozoyid yo kapab ale, pou w pa tonbe ansent. Li pa yon avòtman, se pa ke w gentan ansent epi w pran l, non. Si w gentan ansent, ou ansent nèt. Li jis netwaye wout lan pou spèmatozoyid yo pa gentan rive nan 48 è de tan sa. E, donk vwala, se te tout sa m te pote pou nou. Di m an kòmantè ki metòd planin ou itilize, ki sa k fonksyone pou ou. Mwen menm, mwen itilize DIU an, ki se sterilet ke yo foure nan iteris ou an, ki la pou 10 an. Ok, so mwen gen DIU an pou 10 an. Chak 1 an, m al wè yon doktè pou m kontwole l. Mwen fè l nòmalman chak 6 mwa. Men pandan peryòd kowona sa, mwen pa fè l. Mwen gen egzakteman 5 an, prèske 5 an, nan 2 mwa m ap gen 5 an ansanm avèk sterilet sa. Mwen pa janm gen okenn pwoblèm avèk li, mwen pa fè kenn emoraji, mwen kò m pa rejte li, mwen li pa fè m gwosi, mwen ekstrèmeman satisfèt de li. Ok, di m an kòmantè kiyès ou itilize ou menm. So, se te sa m te pote pou ou, pa bliye abòne nan chèn sa si w poko fè sa, paske la mwen pote anpil bèl videyo pou ou. Mwen renmen w anpil, mwen voye gwo bizou pou ou, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!